Bonswa tout moun, kòman nou ye? Alò mwen priye avèk gras Senyè nou tout nou anfòm. Ebyen, jodi an la, nou gen yon bèl kou nou pral swiv ankò kote ke nou pral pale de mão. M pral montre nou ansanm avèk men, ki se yon mo nan pòtigè, m pral montre nou ki valè ekspresyon nou kapab fòme, ki valè fraz nou kapab fòme ansanm avèk men, e nan ki valè ekspresyon mo sa ki se men li patisipe nan lang pòtigè a. Hoje eu estou muito feliz de trazer para você uma aula sobre a palavra mão. Vamos ver junto quantas frases, quantas palavras, quantas expressões que nós podemos formar com essa palavra mão. Vamos lá. Donk sa vle di se jan m di nou. Jodi an la, nou gen ekspresyon sa, si n ap gade l anba la, men pla men an, nou wè la, men pla men an, epi m mete bò kote l la, mão, ki vle di men. Sa vle di nou konnen mão nan lang pòtigè an, li vle di kisa? Men. Ebyen pa gen pwoblèm. Nou gen premye ekspresyon nou la, si toutfwa n ap akonpanye ansanm avèk mwen la, ki se mão de obra. Avan menm mwen kòmanse, mwen t ap bliye. Bonswa tout moun, non pa m se Edwens. Pa bliye, sou paj mwen yo avèk chanèl mwen genyen yo, nou ansenye pòtigè, nou ansenye imigran yo kòman pou yo fè dokiman isit Brezil, nan polis federal, nan Receita Federal, kòman pou fè pwosesis refijye, si toutfwa w vini isit san dokiman. E sou paj nou yo avèk chanèl nou yo, nou fè si ke nou ba w oryantasyon, menm lè nan fanmi ou ta ye a, menm lè kote w desann Brezil lan, ou pa jwenn yon moun ki ka ba w direksyon, men atravè paj nou yo, chanèl nou yo, nou bay enstriksyon pou nou montre imigran yo tout kòman yo kapab stabilize yo isit Brezil, nan travay, nan aktivite w ap antreprann, si toutfwa w ta vle mete yon antrepriz kanpe sou pye, nou montre w, nou ansenye w tout kòman ou kapab chèche stabilite sa isit Brezil. Donk ou menm ki pat ko abòne ansanm avèk paj nou yo, avèk chanèl nou yo tou, nou konseye w kounya la gentan al fè sa. Sou YouTube, nou sou non sa w ap gade la ki se Champ de Connaissance. Sa vle di sou YouTube, se la w ap jwenn nou. Sou non sa ki se Champ de Connaissance. Men sou Facebook, w ap jwenn nou tou sou Champ de Connaissance. Men nan moman la, paj nou plis itilize an, se pa Champ de Connaissance nou plis itilize sou Facebook. Nou plis itilize Edwens Eloi ki se non pa mwen. M kwè ke w ap gen chans pandan w ap gad videyo sa, w ap wè non w ap moute. Alò sou Facebook, w ap jwenn videyo sa. M vle di yon gran mèsi avèk tout moun ki pa janm fatige, ki pa janm dekouraje pou yo pataje videyo nou yo, ki pèmèt ke anpil imigran ki fèk vini Brezil jwenn chans pou yo gade kou pòtigè n ap bay, enstriksyon n ap bay, avèk anpil lòt konsèy nou toujou ap bay imigran yo. Jan m toujou di nou, nou abite nan kè mwen. E se meyè fason nou kapab ankouraje travay sa ke m ap fè a la. Mwen vle bay yon mèsi espesyal avèk yon moun ke m, byen si m pa ka bliye, ki se Wilna. Muito obrigado pelo seu suporte ao nosso trabalho. Mèsi anpil Wilna pou sipò w ansanm avèk travay n ap fè a. Se youn nan moun depi lè nou te fè yon live nou te di a, si yon moun vle kapab sipòte travay lan epi nou te kite Pix nou. Ebyen li pa t neglije, li te antre an kontak ansanm avèk nou, epi li te di, men kòman m ka ankouraje travay la, li te fè don ansanm avèk nou, li te fè yon bèl jès. Alò nou pa ka pase jès sa inapèsi san ke nou pa pale de li. Ou menm tou ki ta vle sipòte travay n ap fè, ou kapab fè menm bagay lan tou. N ap kite Pix nou nan videyo sa, si w vle, ou kapab ede nou, kapab ankouraje nou avèk nenpòt valè w ta vle an. Dakò? Ann ale kounya la nan sa ki enterese nou. Vamos agora naquilo que nos interessa. Ann ale kounya jan m di nou an, dirèkteman nan ekspresyon nou yo. Pa bliye jodi an la, nou pral pale de mão. Não esquece que hoje vamos falar sobre a palavra mão. Vamos ver quantas expressões, quantas frases que nós podemos construir com essa palavra mão na língua portuguesa. Nou pral gade pou nou wè konbyen fraz, konbyen ekspresyon nou kapab konstwi ansanm avèk mo sa ki se mão nan lang pòtigè a. Ok. Premye ekspresyon nou genyen se mão de obra. Mão de obra. Sa se yon ekspresyon nou genyen nan lang pòtigè a. Nou pral wè ki sa l vle di. Nou gen premye egzanp nou la ki di konsa, Aqui na cidade está faltando mão de obra. Wè la? Aqui na cidade está faltando mão de obra. Defwa mwen repete mo yo, se jis paske moun ki pral gade videyo a pou moun nan kapab kenbe pwononsyasyon yo, pou l ka wè pa egzanp kòman mwen li mo yo, kòman mwen pwononse mo yo, paske pwononsyasyon an li ekstrememan enpòtan nan lang lan. Se sa k fè anpil fwa m fè ti repetisyon, e defwa sa deranje men. M panse au fil du temps, n ap amelyore fason nou ansenye, n ap amelyore metòd la. Ok, ann ale. Mão de obra, kisa l vle di? Li vle di travayè, li vle di fonksyonè, men sitou se travayè ki fè de seri de travay brasal. Wè, moun ki travay nan konstriksyon, moun ki fè lòt travay tankou leve pwa lou, moun ki leve chaj. Donk, se pou moun sa yo dèfwa yo itilize ekspresyon sa. Oubyen, ou kapab fonksyonè nan nenpòt lòt antrepriz, w ap sezi wè yo itilize ekspresyon sa pou ou. Si pa egzanp, mwen gen yon antrepriz, e nan antrepriz sa m ap chèche fonksyonè, m pa ka jwenn, m ap chèche travayè, m pa ka jwenn, ebyen m kapab itilize ekspresyon sa pou m di, pa gen travayè nan vil sa m ye a la. M kapab di, na cidade, wè, na cidade onde eu moro, não tem mão de obra. Oubyen m ka di, tá faltando mão de obra. Nan vil kote m abite an, manke travayè, manke fonksyonè. Wè sa m di w lan? Donk, lè w itilize mão de obra, sa vle di se fonksyonè, se travayè. Se nan sans sa yo itilize l. Pa gen yon imigran k ap nan yon travay isit Brezil pou w pa tande dèfwa yo itilize ekspresyon sa. Ebyen, ann ale kounye a la nan chak egzanp nou genyen yo. Premye egzanp lan di konsa, Aqui na cidade está faltando mão de obra. Mwen fè konnen, isit nan vil lan la, manke fonksyonè, manke travayè, manke moun ki pou travay. Wè sa m di w lan, mwen gen antrepriz mwen la, m ap chèche fonksyonè, m pa ka jwenn. Ebyen, m kapab fè fraz sa pou m di nan vil lan la, manke fonksyonè oubyen manke travayè. Aqui na cidade, oh, eskize m, m mete cidada nan, eskize m, korije l pou mwen. Alò, se cidade. Sa se yon E. Nan eskize mwen. Alò, se cidade, ki se vil. Aqui na cidade está faltando mão de obra. Isit nan vil lan la, manke fonksyonè, manke travayè. Ebyen, ki lòt fraz nou kapab fòme ansanm avèk li toujou? Nou kapab di la nan dezyèm egzanp nou an, nou gen la, Estamos procurando mão de obra barata para o serviço de limpeza. Fraz sa di konsa, n ap chèche oubyen nou alawechèch fonksyonè oubyen travayè ba pri, wè, travayè ki pa twò cheran, ou konprann sa m di, oubyen pwofesyonèl ki pa twò cheran, para o serviço de limpeza, pou nou kapab, ann di, anplwaye nan sèvis pwòpte, moun ki fè pwòpte yo. Ou wè sa? Sa vle di n di la, estamos procurando mão de obra barata, n ap chèche fonksyonè ki pa twò chè, ou ki pa twò cheran, ou konprann, para o serviço de limpeza, pou travay oubyen pou sèvis pwòpte. Limpeza isit Brezil se pwòpte. Oubyen si w pa vle di limpeza, anpil fwa moun yo konn itilize serviços gerais. Lè moun nan itilize sèvis jeneral, moun nan fè konnen ke li ap fè pwòpte, nenpòt lòt sa w ba li, ou ba l lave asyèt, l ap travay, nenpòt sa w ba li an la, l ap fè l. Se tout jan de travay sa yo, domestik sa yo ki rantre nan serviços gerais. Men lè nou di limpeza, limpeza se pwòpte. Ok. Twazyèm egzanp nou gen, o terceiro exemplo que nós temos, wè, twazyèm egzanp nou gen an, men twazyèm egzanp lan, li di konsa, No Brasil, mão de obra é mais caro que o material. M ap reprann pou nou ankò. No Brasil, m kapab pwononse NO sa nou, oubyen m kapab pwononse l no. Nenpòt jan w vle ou kapab. Swa no oubyen nou. No Brasil, mão de obra é mais caro que o material. Isit Brezil, fonksyonè oubyen travayè yo, yo pi chè oubyen pwofesyonèl yo pi chè ke materyèl w ap gen pou w achte. Tankou moun ki travay nan konstriksyon yo, yo konn sa m ap di yo byen. Para você que trabalha com construção ou você que está construindo uma casa, você sabe muito bem que a mão de obra, muitas das vezes, ou geralmente, é mais caro que o próprio material que você está comprando. Pou moun k ap konstwi nan Brezil, nou konnen trè byen, anpil fwa, oubyen jeneralman, pwofesyonèl ou gen pou peye ki pou konstwi kay lan pou oubyen travayè k ap vin travay nan kay w ap konstwi an, yo pi chè oubyen yo koute pi chè ke materyèl w ap gen pou achte pou konstwi kay la. Ebyen, se sa m di la nan fraz sa. No Brasil, mão de obra é mais caro que o material. Pwofesyonèl w ap peye yo oubyen travayè w ap peye yo pi chè ke pwòp materyèl ou genyen pou al achte. Tankou siman, blòk, bagay. Sa vle di, moun k ap travay lan, li pi chè ke materyèl sa yo. Dezyèm ekspresyon nou genyen, o segundo expressão, oubyen a segunda expressão que nós temos. Pa egzanp, dezyèm ekspresyon nou genyen, li di konsa, Deixar na mão. Kisa sa vle di, deixar na mão? Wè ekspresyon an? Deixar na mão. Kisa ekspresyon sa vle di? Ekspresyon sa li vle di abandone. Wè pa egzanp, m abandone yon moun la. Moun nan nan yon difikilte m te ansanm avèk li la, m kite moun nan pou kont li, m lage pye m. M kite moun nan nan won an pou kont li. Èske w wè? Sa vle di, lè moun nan lage w nan yon won, li lage w nan yon difikilte pou kont ou, li abandone w nan sitiyasyon la, li kite w. Donk, se la ou itilize ekspresyon sa ki se deixar na mão. Wè, deixar na mão. Se lè yon moun abandone w nan yon sitiyasyon, lè yon moun kite w pou kont ou nan yon sitiyasyon. Lè l abandone w nan sitiyasyon, oubyen l lage w nan won an pou kont ou, jan nou konn di an. Lè moun nan blo w. Ebyen, nou pral wè nan egzanp sa yo vrèman, se sa li vle di. Pa bliye m di nou, ekspresyon an se deixar na mão. Ann pran premye egzanp nou genyen an. Ele disse que ajudaria com aluguel, mas, alò la gen yon erè, se pa mais, men se mas, paske mais nan lang pòtigè MAIS li vle di plis, men MAS vle di mè, men. Sa vle di m ap di, m pa pale de men sa non, sa vle di m ap fè yon fraz la, m di a, M ta renmen al nan mache jodi an, men m pa gen lajan. Ou wè sa m di w lan? M ta renmen ale nan mache jodi an, men m pa gen lajan. Donk se de mè sa m ap pale. An franse nou di mè, men an kreyòl nou di men. Oke. Donk la se mas. Epi m ap mete yon aksan la. Oke, pa gen pwoblèm. Nou di la, Ele disse que ajudaria com aluguel, mas me deixou na mão na hora de pagar. Ok. An nou entèprete fraz sa. Li di konsa, Ele disse que ajudaria com aluguel, Li fè m konnen ke li t ap ede m nan lwayaj, oubyen, alò se pa lwayaj, eskize m, se lweyaj, wè. Li di m konsa li t ap ede m nan lweyaj, sa vle di, nan kay mwen lwe an, li fè m konnen li t ap kontribye, li t ap mete ansanm avèk mwen, li t ap ede mwen, wè. Ele disse, sa se o pase, li te di mwen, ele disse que ajudaria, wè, Ele disse que ajudaria com aluguel, li fè m konnen ke li t ap ede m, li di ke li t ap ede m avèk lweyaj, ou wè sa m di w lan? Mas me deixou na mão na hora de pagar. Men, li blo m oubyen li abandone m, li kite m poukont mwen lè lè kay la rive pou m peye l, oubyen lè lè a rive pou m peye. Mas, wè, mas, mè, oubyen men, me deixou na mão na hora de pagar. Li abandone m, li kite m poukont mwen nan lè pou m peye kay la oubyen nan lè pou m peye lweyaj lan. Donk nou genyen dezyèm egzanp nou kounya ansanm avèk menm ekspresyon sa ki se deixar na mão pou nou wè kòman nou kapab itilize l toujou. Dezyèm egzanp nou genyen li di konsa, O carro, wè, O carro quebrou e me deixou na mão no meio da estrada. Wè, yo, fraz sa fè m konnen ke o carro quebrou, machin nan te kraze, oubyen machin nan tonbe an pàn. Quebrou la li gen plizyè sans. Ou ka pran l nan sans ke machin nan kraze, oubyen machin nan an pàn. Wè sa m di w lan? O carro quebrou, machin nan tonbe an pàn, e me deixou na mão no meio da estrada. Epi machin nan lage m nan mitan wout lan. Estrada, yo itilize l Brezil pou lè w ap pale de wout. Ou wè sa m di w lan? Wout. Pa egzanp, machin nan lage m nan, machin nan lage m nan wout. Menm jan nou konn di an kreyòl, a, machin nan lage m nan wout, moto a lage m nan wout, tèl veyikil lage m nan wout. Enben, se sa m di la, o carro quebrou, machin nan an pàn oubyen machin nan kraze, e me deixou na mão no meio da estrada. Machin nan kraze, vèb quebrar. Jan m di nou an, ou kapab itilize l pou an pàn oubyen kraze. Wè? O carro quebrou, machin nan kraze, e me deixou na mão no meio da estrada. Machin nan tonbe an pàn oubyen machin nan kraze, epi li lage m nan mitan wout lan oubyen nan mitan lari an. Estrada. Men nou genyen yon twazyèm egzanp toujou pou nou wè. Twazyèm egzanp lan ki sa l di? Li di não me deixe, wè, não me deixe na mão. Wè, monchè, pa abandone m, pa blo m non. E kòmsi ou gon kondisyon, pa egzanp, ou gon angajman w ap make ansanm avèk yon moun, ou gon randevou w ap make ansanm avèk moun nan, ou di moun nan, monchè, piga w blo m non. M konte sou ou, paske si w pa vini, m nan tout sa k pa bon, m pa gen lòt moun k ap ka ede m, m pa gen lòt moun k ap ka ban m sipò sa. Ebyen, w di moun nan konsa, Não me deixe na mão, pelo amor de Deus, pou lanmou Bondye, pa kite m pou kont mwen. Pandan nou vin Brezil, n ap tande yo itilize tèm sa anpil. Pelo amor de Deus, pelo amor de Deus. N ap tande yo itilize li anpil, pou lanmou Bondye. Ou konprann? M kapab di la, Pelo amor de Deus, não me deixe na mão. Wè, pou lanmou Bondye, pa abandone m. Pa kite m pou kont mwen. Piga w blo m non. Pou lanmou Bondye, piga w blo m. Wè, Não me deixe na mão. Preciso muito da sua ajuda hoje. Mwen bezwen èd ou anpil jodi a. Wè, preciso, mwen bezwen. Wè, m pa menm bezwen mete pwonon pèsonèl lan ki se eu preciso. Ou ka sèlman di preciso muito da sua ajuda. Mwen bezwen èd ou anpil. Mwen bezwen anpil èd ou jodi a. Oubyen pou n ka plis konprann sans lan, mwen bezwen èd ou anpil jodi a. Wè, Não me deixe na mão. Pa abandone m, pa blo m jodi a. Wè, preciso muito da sua ajuda hoje. Preciso muito da sua ajuda hoje. Mwen bezwen èd ou anpil jodi a. Pa abandone m oubyen pa kite m pou kont mwen nan won an. Pa lage m nan won an pou kont mwen. Agora vamos terminando com o terceiro oubyen a terceira expressão. An nou tèmine kounya la ansanm avèk twazyèm ekspresyon nou genyen an. An nou gade pou nou wè ki sa l di. Twazyèm, alò m gon katriyèm m pral mete pou nou. Malgre m pa gen espas pou m mete katriyèm nan la, men m panse m pral efase epi m pral ajoute katriyèm nan pou nou. M panse m ap pataje 4 ekspresyon ansanm avèk nou. Epi n ap wè nan chak grenn ekspresyon sa yo, m pataje 3 fraz ansanm avèk nou yon fason pou m si ke nou konprann epi n ap kapab itilize ekspresyon sa yo san okenn pwoblèm. N ap kapab itilize yo nan kontèks pou n itilize yo san ke nou pa fè erè ladan yo. Oke. An nou gade la pou nou wè twazyèm ekspresyon nou gen an. Twazyèm ekspresyon an, li di konsa, mão de vaca. Wè, a terceira expressão é mão de vaca. O que que significa mão de vaca? Wè, mão de vaca. Kisa sa vle di mão de vaca? Ebyen, premye egzanp nou an la, nou pral wè l. Men avan nou antre nan egzanp lan, byen si m pral pataje ansanm avèk nou kisa mão de vaca vle di. Ou konn wè Ayiti lè yon nèg di, l ap sere afè pa l epi ou menm l ap manje afè pa w. Men w pa janm wè kote li menm l ap depanse. Ou wè sa m di w lan? E sa fè moun yo di w pa janm wè do men moun sa, ou pa janm wè do men moun sa. Men se pla men l ou toujou wè. Paske l toujou ap pran, men l pa janm bay li menm. Ou pa janm wè kote l ap depanse. Ebyen lè moun nan di, lè moun nan s on bout di, wè, lè moun nan kras, li pa vle depanse, ebyen ou itilize mão de vaca. Pa egzanp, w ap pale ansanm avèk yon moun, w ap di, monchè, ou di anpil wi. Ou s on nèg ki kras anpil, ou s on bout di wi. Epi w ap di, você é mão de vaca. Si w ap di moun nan monchè, sispann bout di monchè, sispann bout di. W ap di moun nan, deixa, wè, deixa de ser mão de vaca. Deixa de ser mão de vaca. W ap di monchè, sispann bout di. Wè, chanje tanperaman monchè. Fò w fè yon ti likid tou, paske w di anpil. W ap manje afè moun, men ou menm w ap sere pa w, yo pa janm wè kote w ap depanse. Ou renmen fè ekonomi twòp. Ebyen, lè w itilize mão de vaca isit Brezil, se yon moun ki renmen fè ekonomi. Men pandan l renmen fè ekonomi an, l ap manje afè pa lòt moun. Pandan li menm l ap fè ekonomi avèk pa li. Moun sa pa renmen depanse ditou. Ebyen, se poutèt sa nou itilize mão de vaca, ki vle di di oubyen bout di. Pyang, kripya, e sa l vle di nan lang kreyòl lan. Mão de vaca se ekspresyon pòtigè an, men nan lang kreyòl nou kapab di kripya, nou kapab di pyang, nou kapab di di. Donk se sa ye. Premye egzanp nou genyen an, o primeiro exemplo, li di konsa, Ele é muito mão de vaca. Monchè, misye di anpil. Wè, ele é muito mão de vaca. Misye di anpil. Oubyen si w pa vle itilize mão de vaca, m pote yon lòt ekspresyon ekstra pou nou ki sanse sinonim ansanm avèk mão de vaca. Si w pa vle di moun nan mão de vaca, ou mèt sèlman ranplase l ansanm avèk pão duro. Wè, ou kapab di moun nan você é muito pão duro. Menm jan la m di você é muito mão de vaca, m te ka retire mão de vaca la m mete pão duro. Li vle di menm bagay la. Wè, pão duro vle di menm bagay ansanm avèk mão de vaca. Mão de vaca. Sa vle di poutèt kisa w wè yo itilize mão de vaca? Kòm nou konnen bèf lan pa gen men, pa bliye mão vle di men. Men bèf lan yo konsidere pye li kòm men l, pa bliye pye bèf lan kòman l ye. N ap wè pye bèf lan li fèmen konsa. Wè, li fèmen konsa. Li difisil pou ta pran pye bèf lan pou ouvri l. Ebyen, lè yo di moun nan mão de vaca, e kòmsi n ta ka di w se menm jan avèk pye bèf lan kote ke ou pa ka ouvè l, li ret fèmen konsa. Ou pa janm wè kote l ouvri pou moun sa ta ba yon bagay oubyen pou l ap depanse. Men l rete la, li fèmen, sa vle di l kache lajan l genyen, li sere lajan l genyen. Se sa k fè yo di mão de vaca. An nou wè kounye a la dezyèm egzanp nou genyen an. Dezyèm egzanp lan di konsa, a, wè, ah, sai pra lá, seu mão de vaca. Wè m di moun nan, monchè retire kò w la, bout di, pyang, kripya, retire kò w la. Lè w ap di moun nan retire kò w la, wè, retire kò w la. W ap di moun nan pati, tankou chen, epi w di moun nan sai pra lá, wè, sai pra lá, retire kò w la, wè, seu mão de vaca. Sa se yon tèm yo itilize isit Brezil anpil. Ou konprann? Kòm ou konnen, pwonon oubyen adjektif posesif sa nou genyen la ki se seu, lè w ap pale avèk dezyèm pèsòn nan, ki ranplase dezyèm pèsòn nan, èske w la? Ebyen, lè w ap pale ansanm avèk moun nan, w ap di konsa, retire kò w la, bout di, pyang. Ebyen, w ap di, sai pra lá, seu mão de vaca. Si m pa ta vle di seu mão de vaca, kisa m t ap di? M t ap di seu pão duro, ki se menm bagay la. Sai pra lá, seu pão duro. Wè, m t ap retire mão de vaca, paske se menm bagay yo vle di. Kounye a la, ann ale nan twazyèm egzanp nou genyen. Kisa twazyèm egzanp lan vle? Bon, gen lè katriyèm egzanp m ta pral, katriyèm ekspresyon m ta pral ba nou avèk twa egzanp yo, m gen lè ap kite l pou yon dezyèm videyo. Paske tèlman gen ekspresyon pou m fòme ansanm avèk mão, m pa kwè m t ap gen ase tan pou nan yon sèl videyo pou m ta ansenye tout ekspresyon sa yo. An nou pran dènye fraz lan kounye a oubyen dènye egzanp nou gen an. Li di konsa, Ele é, oubyen nou itilize pwonon pèsonèl ele a anpil. An n pran ela kounye a. Ela, an n pran ela, demwazèl la, oke. Ela é tão mão de vaca, wè. Ela é tão mão de vaca. Lè yo itilize tão nan yon fraz, nan lang Brezil lan, tão. Ki sa l vle di? Li vle di tèlman. Wè, monchè, m tèlman swaf la, eu tô, wè, eu estou tão com sede, m tèlman swaf la, m tèlman swaf la, m tèlman grangou la, eu estou tão com fome, wè, si m ap di m tèlman grangou la, eu estou tão com fome, si m ap di m tèlman swaf la, eu estou tão com sede, ebyen, tão nan lang pòtigè se tèlman. Ou wè sa m di w lan? Tèlman. Ebyen, li di la, ela é tão mão de vaca, demwazèl sa tèlman di, wè, demwazèl sa tèlman di, que não quer dividir nem o refrigerante comigo. Demwazèl sa tèlman di, li pa menm vle, wè, li pa menm vle divize oubyen separe, li pa menm vle divize oubyen separe, menm, ann di, refrigerante se gazeuse, wè. Li pa menm vle separe gazeuse sa ansanm avèk mwen. Li pa menm vle divize gazeuse sa ansanm avèk mwen. Sa vle di moun nan gon gazeuse nan men l, li sèlman rete l ap bwè l pou kont li. Li pa ba w ladan l. Ebyen, lè w bezwen di moun sa, li tèlman di, menm separe li pa separe gazeuse la avè m. Ebyen, w di la, Ela é tão mão de vaca, oubyen ela é tão pão duro, wè, que não quer, vèb quer se vouloir, wè, vèb vle, vle. Que não quer dividir nem o refrigerante comigo. Demwazèl lan tèlman di, menm ann di an gazeuse li gen an, li pa vle separe, li pa vle divize ansanm avèk mwen. Donk jan m di nou an pou videyo an pa twò long, m panse katriyèm ekspresyon m ta pral pote pou nou an, m ap pote l nan yon lòt videyo paske gen yon bann lòt bagay nou kapab, yon bann ekspresyon nou kapab fòme ansanm avèk mão. M panse ke m ap fè plizyè lòt videyo ansanm avèk ekspresyon sa paske yo anpil, yo anpil, yo anpil. Donk mèsi ansanm avèk tout moun ki t ap gade videyo sa. Jan m toujou di nou an, ankouraje travay lan, pataje videyo yo, lèse yon like, Lèse yon kòmantè byen si nan dout ou gen an e di m ki videyo ou ta renmen m fè aprè videyo sa oubyen aprè tout lòt ann di sekans k ap vini sou menm mo sa ki se mão. Paske gen anpil ekspresyon pou nou wè ansanm avèk ekspresyon oubyen ansanm avèk mo sa ki se mão. Ke Bondye beni nou, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Tchaw tchaw.